But, se pa posib pou Blaze-One ta genyen tout sponsor qu'il faut. Ou konprann? Men le fèt ke gon ipokrizi, gon sistèm klanik ki ase fò nan mouvman an. Ou konprann? Le mwa nèg yo tèlman fò nan yo menm, nèg ap vin oblije ap bòykote yon lòt. Imajine w, m se nèg k abitye fè foto, bagay jingle pou bagay kòmilfo. Y abitye di m, envite m vin al jwe nan festival sa, depi m kraze festival sa, m ap gen sponsor a. Fè tout bagay nèt, ou konnen, tout etap ou konnen ki franchi pou sponsor a siyen w lan. Apre sa, yon men kache. Nèg la pa ka di m non, yon men kache parèt, li di non, li pa pou misye. Men annik fè, li di m on atis wi papa ki bloke w wi, but m pap ka di w kiyès. Sa k pou ou a nenpòt lè lavalas la pap pote l ale menm si se apre dizan, menm si se apre kenzan, depi w toujou egziste. Èske w wè sa m ap di w lan gran frè? Paske De menm pou Ragaman, Ragaman fè m jwe festival pou yo tou, lè yo fini yo di y ap ban m dis, y ap ban m dat. Y ap fè m fè jingle, y ap siyen, menm jan, on lòt men kache parèt. So, tout bagay sa yo fèt se pou m ka dekouraje. Jis pou m ka dewoute, oubyen bay vag, tankou on pakèt ansyen fè. Ou konprann? Epi sispann avèk, ou dimwens chwazi pa pote jan de mesaj sa yo. Ou konprann sa m ap di w lan non? Epi m ap fè rap la nan stil pa yo. Èske w wè sa m ap di w lan? Oubyen tounen yon lèch ki, tounen yon tèt atè, ou konprann non? On vapotè an kèlke sòt, e konsa nèg yo ta vle l. So m still toujou rete menm jan an, m still toujou ap frape yo menm jan an. Èske w wè sa m ap di w lan? Gen anpil bagay, anpil bagay Blaze One pa ye nan karyè atis li, se paske se mwen menm. M pral ba w yon egzanp, m pral ba w yon egzanp byen klè. M fè mizik remèt fèy. M fè mizik remèt fèy. W ap tande? Ministè anviwònman rele m pou yo ban m yon prim. Ou konnen lè m rive papa, sa pou yo ban mwen an, yo bliye l pandan y ap bay lòt atis pou tèl mizik, lòt bagay. Lè yo rive, yo di yo Blaze One, I'm sorry wi, nou bliye w, franchman nou bliye prim ou an. Èske ou ka konprann sa m vle di w lan? Pandan 90 pousan moun ki deplase vini lan evènman an se pou vètè? Minis edikasyon nasyonal la. Lè m sòti mizik Histoire d'Haïti, yo wè mizik sa son mizik de preskolè jiska nevyèm ane. Elèv yo ta sipoze, chak moun ta sipoze gen yon CD pou ap konsome mizik sa yo pou yo mye konn istwa yo. Yo fè m vini nan edikasyon nasyonal la fè reyinyon. Atò w panse gen de atis nou pa pral fè pèsonalite si se te yo menm pwojè a t ap abouti menn. Èske w wè sa m ap di w lan menn? So gen de bagay yon nèg, yon atis nan rap ayisyen ap jwi, pa mete nan tèt ou se paske se bon w bon. Gon pakèt lòt se pyetine y ap pyetine yo ki fè ou ka ap jwi yon ta de bagay. Men pa mete nan tèt ou tankou se paske ou bon. M pa rayi ankenn moun. M pa egri ankenn moun. E m p ap janm rive nan nivo sa. Paske premyèman m te aksepte fè zanmi avèk mizè m ki fè m pa janm plase pou m egri ankenn moun. E ou ka wè tèlman m pa egri moun, tèlman m pa egri moun, m fè tout hit mwen pou kont mwen. M pa konn si w konprann. Yep, yep. Tout hit mwen nèt. Depi s on hit, depi s on hit se Blaze One li ye, Blaze One Vètè OGF toutan. Depi w tande l ladan l, se pou kont mwen. E m se sèl nèg ankò lan etchenmay la ki fè album. Best album de l'année. San m pa featuring ankenn atis ki pase prezantasyon. Lè w pale de dekolonizasyon. Èske w wè sa m ap di w lan? Sa vle di m soti 2 album. Tou lè 2 album sa yo e yo ki te best album. Nan lè yo soti a. Èske w wè sa m ap di w lan gran frè? Yeah. Yeah. Ou konprann? Men menm mwen pa yon rapè ki chita sou elòj. M pa kwè lan elòj. M pa kwè lan di mwen pi fò ke dis, mwen pi fò ke dat. Koz mwen rekonèt kouraj tout moun. Tout moun ou gen kouraj ou. Tout moun ou gon sans. Tout moun ou gen wòl ou. Èske w wè sa m ap di w lan? Yeah. Se rap la ki ansanm lan. Nou tout se eleman. Èske w wè sa m ap di w? Tout moun gen kouraj yo lan game lan. Ou konprann? Yeah. So, sa vle di ke pandan w tou sou lanse sa, ou vin fè m anvi mande w ke èske ou pa kwè ke rap la gen mèt? Non, rap pa ka gen mèt, rap se yon mouvman li ye. Kòman rap gen mèt? Rap pa ka gen mèt, menn. Ou pa konprann sa m ap di w lan, non. Rap pa ka gen mèt. Kiyès ki ka di e li menm ki mèt rap la, menn? Rap pa ka gen mèt. Rap la se yon mouvman li ye. Se tout moun k ap goumen lan yon mouvman. Ou konprann? Men ou pa ka parèt ou di w mèt li. Èske w wè sa m ap di w lan? Yeah. Ou konprann? Rap pa gen mèt, man. Menm si m t ap plis dakò si w di m hip hop se mouvman an, rap se mizik ki charye revandikasyon mouvman an. Bon, an kèlke sòt ou wè, ou konprann sa m vle di a. Men li pa gen mèt. Li pa gen mèt. Rap la pa gen mèt. M pa ka di rap gon mèt. Sa ka rive, yon moun gen dwa fè plis eksplwa avèk rap la, a mouvman an. Ou konprann? Men yon moun pa ka oze menn. Yon moun ou pa ka oze pou ap di konsa ou se mèt rap menn. Ou konprann? Yon epòk, sa ka rive yon epòk, se te ou menm ki te gen chans pou te pote mesaj la. Ou konprann? Pou te transmèt li bay piblik la. Èske w wè sa m ap di w? Se ka petèt lidèchip ou a lan moman an ki te plis transpozab. Li pase. Èske w wè sa m ap di w lan? Men rap la pa gen mèt menn. Kounye a, ann rive nan dezyèm albòm nan. E Blaze One ap fè yon pakèt hit, Blaze One ap afiche tout kote. E te gen yon peryòd, y ap eseye, sitou lè Wendyy vini, y ap eseye mete w anfas Wendyy. Apre sa, yo te mete w anfas Fantom. Men nan de advèsè sa yo, kiyès ou panse ki te pi difisil? Nan tou lè de advèsè sa yo? Monchè, Fantom avèk Wendyy. Monchè, banm ba w. Pou mwen menm, pa gon advèsè ki enposib lan etchenmay la. Lan rap la, lan mouvman. Pou mwen menm, pa gen ankenn moun ki enposib. Èske w wè sa m ap di w lan? Ay, m se sèl atis ki pa lan jwe mizik m featuring. Lè m ap jwe, m jis parèt, m jwe mizik Blaze One. Menm ou menm tou ou ka wè l. M jwe mizik Blaze One. M pa lan jwe mizik m featuring avèk moun. Ou konprann non? M pa lan jwe mizik m featuring, ni m pa lan jwe mizik tou pandan m te lan NJS whatever. Ou konnen m, e t on bèl ide, e t on bèl flow l te ye m pase l na, m pa fè sa. Depi m kanpe m ba w Blaze One. M fini m ale. Ou konprann? M se sèl nèg ki fè yon bèl contest avèk Wendyy. Ou konprann? Kwake nou, kwak nou pa t lan bif, èske w wè sa m ap di w lan? Nou pa t lan bif. Pa t janm te gen bif ou menm. Paske m p ap ba w manti, lè Wendyy vini, pratikman tout rap kreyòl la te gen pran zizirit. E dans un premier temps, e rap kreyòl la pa t vle aksepte misye kòm tèl. Sitou misye te parèt avèk twòp awogans. Ou konprann? So m pa konnen si ou menm ou te pran nan zizirit tou, men majorite nèg nan rap kreyòl la te pran nan zizirit lè Wendyy vin ap fè hit. Monchè banm ba w. M pa t pran nan zizirit. Nan ki sans m pa pran nan zizirit? Wendyy se youn, Wendyy se youn nan rapè, e sa k fè lè moun yo ap pale, nou gen pou nou rive, nou gen pou nou rive lan sa a wi, lan yon deba oubyen m pa konnen petèt si se aswè a. Wendyy, se yon kote m ale, pandan m ale epi y ap pale de misye, pandan y ap pale de misye, epi y ap eksplike misye a tout nèg misye jwe, misye des. Ou konprann mwen? Tout nèg misye jwe, misye des, y ap eksplike, kounye a la nèg a di vètè, Blaze One sèl ou menm wi papa m ta renmen fon on face to face avèk misye, koz m wè tout nèg misye jwe yo, misye kouri avè yo. Ou konprann sa m ap di w lan non? So kounye a la misye di m sa. Lè misye di m sa, m di misye pa gen pwoblèm. M di misye m ap fè l. But se te de misye yo t ap pale lan moman an. Ki vini, ki jwe avèk tout moun li jwe yo epi l kouri avè yo. Èske w wè sa m ap di w lan lan moman an? Epi men menm, lè m wè yo pale de misye, m di konsa, m rele Rony Dream Team. M di Rony, ki afich li gen, li gen pou samdi sa a? Kounye a la li di m konsa, li gentan sòti tablo. Kounye a la m di misye ou gentan sòti tablo shit. Lè m mande misye men sa k genyen? Misye di m li te genyen yon bagay tankou lan stil Suspens, Rabòday, Monsanto, yon DJ e sa, yon Diza, yon bagay konsa. Kounye a m di misye, misye di m kisa k te genyen? M di misye m te anvi jwe yon face to face avèk Wendyy. Misye di e vre tout bon? Misye di enben oke pa gen pwoblèm. Li efase tablo a. Apre sa, l al kontakte Wendyy. Lè l al kontakte Wendyy, li fin negosye avèk Wendyy. Apre sa, li di men konbyen Wendyy mande l. M di misye, a, frè m, pwogram sa ap tèlman pran. Whatever sa misye ta mande w la, ba li l. Jis m p ap kite misye tounen Gwadloup pou m pa jwe avè l. Ou konprann? Jan misye ap di rap pa gen nivo pou li a, fò misye jwenn yon moun ki pou moutre l rap la gen yon nivo vre, e pa vre? Èske w wè sa m ap di w lan? M ap di w, konsa m ap pale. Epi kounye a la vre, men pandan m di misye sa, mwen bliye, m bliye si m te gen yon pwogram, ench, lan epòk lan. Epi kounye a m ale. Epi lan jou a vre, epi misye fè afich la vre. Epi jou a m ap prepare m pou m al jwe ench. Pandan m ench, misye rele m, li mande m kote m ye. Pwogram gentan krake avèk moun, bagay 10 dat. Èske m ap jwe anvan Wendyy? Ou konprann? Kounye a la m di misye konsa, kèt! M pa vle di misye mwen ench, ou konprann? Kounye a, m bay misye Mibalè pou pi pre. M di misye, m ta regle yon mouvman Mibalè. M ap tounen. Ou konprann? M di ou mèt bay atis la jwe anvan. Distans pou tout bagay gentan fini. M ap gentan rive. M bay misye tòk la konsa, epi kounye a la, misye di m konsa, pa gen pwoblèm. Lè m rive kounye a, lè m ap rive nan pwogram lan, m jwenn Wendy gentan ap jwe, moun ap rele anmwe. Èske w wè sa m ap di w la? So kounye a la menm menm, m gentan fè twòp efò lan Ench. M gentan jwe Ench, m gentan anwe Ench. Èske w wè m? Epi m kouri, lè m antre kounye a la, m gentan anwe, m pa ka fè twò, twòp, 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 twò gwo efò. Epi lè m vini kounye a la, depi deyò a, depi deyò a, moun ap gentan di ayè e Blezon li ye, Blezon li ye tout tan. Men, pou byen di w, misye ap kraze anndan. Misye ap kraze anndan. L ap frape, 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 epi tou men menm m lan back, m pa lan backstage non, m pa deyò kote yo resevwa atis yo epi ou konnen, kòm dabitid jan m ye. Epi men m ap, m ap byen ale. W ap boule, w ap boule zèb. Yeah, m ap byen ale. Epi e kounye a, se lè nèg kounye a la, e lè nèg ap vin kwaze m, detanzantan yon nèg vini, detanzantan yon nèg kwaze m, nèg a di m kenbe 300 dola ameriken sa. Detanzantan yon lòt nèg vini, li di m kenbe 200 dola ameriken sa. Detanzantan yon lòt nèg vini, kenbe 500 dola ameriken sa. E a lè m mande poukisa, yo di non monchè, e pou ka kraze le parye nou parye sou ou 10 dat. M fè, o, e men bon bagay jwèt, ou konprann? Kounye a la, lè pou m jwe kounye a la, lè pou m jwe kounye a la, lè misye fin jwe, patnè a pa t vle misye jwe anvan, paske alepòk majorite fwa tout nèg li jwe, depi l ale, tout moun yo ale. Ou konprann? Se sèl Fantom, lè l te jwe avèk misye nan baz la, moun yo rete tann Fantom. Èske w wè sa m ap di w lan? Moun yo rete tann Fantom. Men lan jou a, misye te manyen Fantom. Lan jou a, ay. Misye te manyen Fantom wi lan jou a. Akoz de Dòti ki genlè t al fè yon erè, k al site non misye mal, k al di ti piti Leyogàn sa a, yo di e Leyogàn, ti piti sa a, yo di e Leyogàn li sòti, si l bezwen bon rap, bon bagay a, e nou k pou travay avè l, paske e nou menm k ap ki mèt game 10 dat ba yon tòk konsa, epi kounye a la pèp la, epi tout sa tòg la ap di, epi moun yo ap di Sendy te nan pwogram sa a. Men misye te byen kòmanse ap frape. Ou konprann mwen? Misye te byen kòmanse ap frape. Se pawòl sa misye al bay epi kounye a la, ou konn pèp. Yeah. Epi kounye a la, lè m parèt kounye a la, moun yo pa vle m jwe. Alepòk se DJ Manno ki t ap DJ m. Manno Beats. Oh, Manno Beats ki se ki te sou chèf la kounye a? Yeah, alèz, misye e li te DJ m alepòk. Epi kounye a la, Manno Beats te fè yon beat. Yon beat, yon mizik m te genyen ki te rele Pa gen pwa pou mwen. Ou konprann? Epi kounye a la, m fè mizik Pa gen pwa. M pa t gen mizik lan non, m te just gen ide a epi kounye a la lè misye vini. DJ, DJ, DJ Convict, Manno pa t gen Jack Y, DJ Convict di a, misye te bat, misye te desbòs mwen an, m pral kouri al dèyè youn pou ou, epi kounye a la Bitanit lage. Depi sou premye mizik lan sèlman m gentan fè plis bri, plis bri, twòp moun gentan ap rele, mawo m gentan chire, 10 dat, tout moun konnen jan bagay sa yo te pase. Èske w wè sa m ap di w lan la? Ou konprann? Men, nou pa t gen bif. M pa t gen bif avèk misye, kòm dabitid, èske w wè sa m ap di w lan? Ok. Men se yon sèl fwa ou te jwe a misye? Lòt pwogram nou jwe, gen lòt atis ladan yo. Ok, ok. Men e ou menm Fantom nan? Non, mwen menm Fantom pa gen contest non, nou jwe chak jou wi, nou jwe tout tan nan tout pwogram. Bon lè m afiche avèk misye, se swa chwazi jwe anvan oubyen m chwazi jwe anvan wi. Si l gen lòt pwogram li pral jwe, l ap prese pou l al nan lòt la, li jwe anvan. Ou konprann? Si m pa gen lòt pwogram li jwe anvan, konsa tou si m gen yon lòt pwogram tou m gen dwa di l ban m jwe anvan, epi tout bagay, yeah, e konsa wi. So, ant ou menm a Fantom pa gen diferans, se menm amou nan? M pa tande non gran frè. Ant ou menm avèk Fantom pa vrèman genyen discord, se tankou nou jis frè nan rap kreyòl la. Yeah, nou pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm avèk misye, m pa konn pou misye, but m pa gen pwoblèm avèk misye, lè nou nan pwogram, se swa l chwazi jwe anvan, ou menm chwazi jwe anvan. Ou pa konprann? Ok. Koulye a, e, youn nan bagay ki vini anpil, paske m toujou rete nan premye albòm ou an, e paske m sonje nan premye albòm nan, mwen m avè w nou fè streets, ou sonje e, ki lè sa n al jwe, nou n ap sòti a pye, e, nan bagay, yon ekip, yon ekip lòbèy. Men, youn nan gwo bagay ki te toujou konn di, e gen moun ki rete kwè ke ou pa t prepare pou siksè a, paske malgre ou fin ap fè siksè, ou toujou ret konekte, ke se swa avèk Kamewoun, ke se swa avèk, kòman te rele sa, Mozole, ke se swa avèk geto yo. So, gen anpil moun ki toujou wè ke akoz de sa, konpòteman ou fè ke anpil moun pa vini prè ou. Kijan ou panse pa rapò avèk sa? Monchè, e pa kesyon de konpòteman. Ou konprann sa m ap di w la non? E pa kesyon de konpòteman, ni kesyon de endisipline. Èske w wè sa m ap di w la? Admetan, admetan e ta Bèlè m te abite oubyen Baz Kamewoun m te abite. Èske w konprann sa m ap di w la? Imajine w, imajine w, gen gran rara m lan Bèlè. Ki moun ki pa desann vin wè rara m lan Bèlè? Ou konprann mwen, frè m? Olivier te bezwen fè yon pwojè avè m. Pandan te gen bagay gè 117, e Dèlma 2, li te vin dèyè m. Ou konprann mwen? Sa vle di, men, il n'en est pas question de zòn de blòk. Mwen menm, mwen pozisyone m lan blòk. Ou konn poukisa m pozisyone m lan blòk? E paske rap pa fèt san blòk. Gen anpil nèg lan game lan yo toujou ap de, se pa anyen non men e paske nèg la pa gen blòk. Nèg la pa gon blòk. Nèg la pa gen baz li. Nèg la pa jere chita l. Ou konprann sa m ap di w lan non frè m? Ki fè nenpòt moun ka fè nèg la nenpòt bagay. But mwen menm, lè m al konprann game lan yon jan, m gentan wè rap la pa ka fèt san blòk, sitou pou pozisyon m lan. Ou konprann? M oblije kounye a la yon ajan de tout zòn. Èske ou wè sa m ap di w lan non? Ou konprann? Koz m pa vle, m pa vle pou nèg vin disrespect mwen paske se ou ki gen baz, se ou menm ki gen pi gwo baz, whatever, ou menm ki gen dis, ki gen dat, ki gen kleng, ou konprann non? Sa vle di e konsa l ye, rap pa fèt san blòk. Fò gen blòk, ou konprann? Lè moun pale m de koze sa, mwen m di se pou sa gen se atis m p ap site non yo, ki tout tan nan One Blood la tou, ki tout tan nan baz Cameroun nan tou, e nèg yo toujou jwenn kontra. Yo pa janm wè yo konsa, poukisa se Blaze One yo wè konsa? Ban m di w ti pawòl wa. Nou pa janm gen pwoblèm kontra. W ap tande sa m ap di w? On atis on atis gen dwa ap soti aletranje vin jwe, yo envite on atis, yo pa mete m nan pwogram nan. Èske w wè sa m ap di w lan? Imajine w, imajine w, m pa jere mouvman bagay manje kòb politik. Ou konprann? M pa jere mouvman bagay politik. M pa gen sponsò. M pa janm fè lèd. Poze tèt ou kesyon. Ou konprann mwen? M pa gen sponsò, m pa manje kòb politik, epi m pa janm fè lèd. Moun pa janm ka ranse avè m pou di m te vin desann figi m. Ou konprann men? Sa vle di se pa yon kesyon de disiplin li ye. Se yon kesyon de ipokrizi. Sistèm klanik lan. Ou konprann non men. E ipokrizi ki genyen. E menm jan m t ap di w la, e gon ekip bagay. Ou konprann depi nèg a pa renmen w, li still bòykote w. Li bòykote w pou li men. Ou konprann sa m ap di w la non? E konsa li ye men. Yeah, paske pandan w ap pale a la, m ap reyalize yon bagay. Kòmsi chak, gen anpil atis, depi w wè tèl atis, ou wè tèl moun. Ou wè tèl atis, ou wè tèl moun, de lòt atis. Men, mwen gen enpresyon se youn nan ra atis m pa janm wè e ki gang oubyen ki klik avèk yon atis. Sinon, se avèk Dezas ke m bay anpil respè, oubyen kiyès ankò m te ka di avèk madanm ou kòm atis. Mwen konn wè w klik, men m pa janm vrèman wè kòmsi ou nan baz avèk. Li pa madanm, li pa madanm. Li pa madanm. Manman pitit mwen. Ah bon, sa m pa t konnen, m pa t konnen. Ah, w ap trip, si w pa t konnen w ap trip kounya. Kisa? Anben ok, nou pase sou li. Ann pase, ann avanse. Yeah. Yeah. So, e sa m ap di w, sa vle di ke, e pa egzanp, ou se yon atis konsyan, yo fè li, w ap wè kòmsi, kòman yo wè BIC, kòm yon atis konsyan, e m ka di yon pakèt lòt atis konsyan, men ou menm, m pa janm wè w klik avèk yon nèg. Pa egzanp, si w di BIC, ou wè Jean Jean Roosevelt. Lè w di Trouble Boy, ou wè Wendy, ou wè entèl. Lè w di chak nèg ou wè, ou menm pa janm santi kòmsi ou klik avèk yon nèg. Sinon se avèk Dezas sèlman. Èske se paske ou fèmen tèt ou sou ou menm tou ou pa ba moun posibilite? Si se pou klik, si se pou klik, byen okontrè, si se pou klik, nou klik avèk tout moun. Ou konprann sa m ap di w la non? Si se pou klik, nou klik avèk tout moun nèt. Tout moun. M pa gen ènmi. Ou konprann mwen zantray? Mwen klik avèk tout moun. Pa gen moun k ap refize m. Ou wè m? M klik avèk tout moun. Men men menm avèk Dezas, nou se yon duo. Mwen menm avèk Dezas. Nou toujou ansanm. Si m gon ide mizik, e avè l m pi fasil, m ka kouri pataje l. Kòm se li, e li menm ki lan antouraj mwen, e li ki lan anviwònman pa m lan. Ou konprann sa m ap di w lan non? M jis m limite kad la. Koz ou konnen, si m gon gwoup se avèk misye l fèt. Ann di si m gon gwoup se avèk misye l fèt. Ou konprann? E konsa team mwen an te ye. Paske mwen menm m te toujou kwè. M son nèg m te toujou kwè kòmsi m ta di w m toujou ka fè mye. M kwè lan ekip wi. M kwè lan ekip wi. Men etandone ke m son nèg ki diferan, m ap fè yon revandikasyon ki diferan. E sa k fè ou vin retwouve kòmsi m ta di w le pli souvan m toujou avèk misye. Men pa pou otan se pa klik mwen pa genyen. Tout moun yo, m avèk tout moun yo. M fòk avèk tout moun yo. Ok. Men kounye a, m konnen se papa w se pastè, right? Yeah. Papa m pa pastè non men, li se yon predikatè. Predikatè. So, kounye a la, e ki rapò ou genyen ant ou menm avè yo nan peryòd ou te kòmanse, kòman rapò w lan te ye, e jounen jodi an, e kijan l ye? Monchè banm baw men e pitit yo m ye, yo pa ka rayi m, yo pa ka touye m, yo pa ka inyore m. Èske w wè sa m ap di w la? Byen ke yo pa renmen l, men yo konnen yo toujou gen espwa ke yo konnen m ap tounen. E mwen menm, e rèv mwen tou, m toujou ap priye Bondye pou m pa mouri nan peche m. Èske w wè sa m ap di w lan zantray? Ok. Ou konprann? Ay m son nèg, m trè kwè nan èt siprèm lan frè m. M pap ba w manti. Ou konprann? Men lè w t ap kòmanse, lè w t ap kòmanse yo te ba w pwoblèm, yo pa t dakò? Oh alèz monchè, li te difisil anpil, ou konprann? Tout kòmansman yo toujou difisil. Tout kòmansman yo toujou difisil. Manman m, pi gwo pwoblèm manman m te konn gen avè m, lè m, jou samdi. Ou konnen, rap, lè w pral jwe se toujou nan jou wikenn, se toujou samdi. Ou konprann l ap ye. Bon, ou konnen lè dimanch granmoun nan pa negosye legliz li. Li toujou di w, èske w gen pou al nan bagay rap ou a, ale nan vandredi oubyen ale nan dimanch swa. Pa ale. Ou konprann, m pa ka fè l nan samdi. Koz ou konnen nan samdi an 10 dat. But m toujou mete may la kanmenm m ale. Koz vi m ap mennen an, se mwen menm ki konnen l a lakay mwen. Èske w wè sa m ap di w la? M pa pataje l. Ok. Avèk gwoup yo, ou konprann? Men kounya la, e jounen jodi an, ou vin yon atis a siksè, èske e rapò ou ansanm avèk yo menm li chanje? Monchè ban m ba w. Papa m se yon moun ki pa t janm te konn nan bagay manyen, manje, manyen lajan m. Èske w wè sa m ap di w la? M pa konnen pou fwa l petèt ki pa t janm vle nan manyen lajan m, nan touche lajan m. Men manman m li menm, manman m di li peye lekòl pou yon timoun. Ou konprann, fè timoun nan fè filozofi l, tout bagay, this that. Èske w wè sa m ap di w la non? Li pa nan jwèt avèk lajan pitit sa. Èske w wè sa m ap di w la? Ay, m sonje yon lè, m sonje yon lè m sot jwe avèk ANGS. Lè m ap antre 3 zè di maten. Papa m di m pa p antre nan kay la, men. Ou konprann? Misye di m deyò. Deyò. Misye di m deyò, m p ap antre. Kounye a la, lè m wè misye dan vre, epi m pran wout la pou m ale. M pran wout la pou m ale, epi lè m pral rive nan kafou a, m tande manman m k ap di konsa, m fin redi peye lekòl pou yon timoun, timoun nan fini lekòl, bagay. Li pa ban m pitit pou m okipe. Li di papa m ap trip. Li rele m. Li rele parenn. Tounen lakay ou. Ba, ou wè, ou rele parenn? Ale, of course, monchè, granmoun nan rele m tounen. E sou sa m ap di la. Sa vle di ou gentan konnen manman. Ou konprann, toujou gon ti feblès. E konsa li. Bon, papa m li menm, misye pa t on nèg ki te konn ap tande mizik mwen. Misye pa t konn tande mizik mwen. Tankou li gen dwa monte yon machin, li tande l. Men tankou pou l al chèche tande ki mizik mwen fè, èske w wè sa m ap di w la? Li pa t konn fè l. Se yon monnonk mwen, yon monnonk mwen ki Noujèze, gran frè misye, k ap mennen menm vi avèk misye tou, ki gen legliz, tout bagay. Epi ki mande misye yon lè, ki di misye, k ap pale avèk misye, ki di misye, kòman Blezonn ye? Epi misye di misye, ki Blezonn? Li di a, Frè Yvon, pa bay tèt ou manti. M mande w pou atis la reponn mwen. Ou konprann? Lè nou te jèn, nou te fè ti djaz nou, nou pa t reyisi. Ou konprann? Bagay this that. Kòman misye ye? Epi l di, a misye byen, e bagay. Ay, m t ap viv avèk manman m. Papa m bagay m nan kay la. Epi l di, misye byen, wi. Epi, misye di papa m konsa, ou pa janm al eseye tande mizik misye yo? Fò w fè yon ti monte sou entènèt la, papa, al sou YouTube monchè pou tande mizik misye yo papa. Ou konprann? Pou wè kiyès ki pèsonaj ou genyen, ki pitit ou genyen. Jounen jodi, Malgre papa m se kretyen, li pa renmen l. Men gen de feedback ki rive sou li, m p ap ba w manti li fyè. Lan travay li sitou. Ou konprann? Lè moun ap di l, monchè, m p ap ba w manti, ou te gen yon pitit ki te lekòl. Ou konprann sa m ap di w la, non? Misye fyè. Men kounye a la, ou rele Blaze One, èske se li te kòm, èske non an jwenn li akoz de weed oubyen ou gon lòt sinifikasyon pou Blaze One nan? Non. Depi lè m lekòl, depi lè m lekòl, m te gentan rele Blaze One. Te gon ti non ki te rele Depouy Gate epi Blaze One. Ou konprann? Aye depi lontan m te gentan kwè yon santi di m ye. Ou konprann? Kòman w te rele anvan? Depouy Gate. Sa vle di lè m lekòl yo rele m Blaze One Depouy Gate. Sa vle di m te gentan vètè deja. M te gentan yon vètè. Menm sans vètè a, depouy gate. Depi lekòl. Yon kadav ki gate. Enben li ye. Ou konprann? Depi lekòl m te gentan Blaze One. Ou konprann? M te gentan gen non an deja ap freestyle, ap trip, ap bat ban. Men, e, vètè a se kisa li ye? Poukisa w chwazi non vètè a? Paske m gen yon lide nan tèt mwen, m bezwen si mwen menm avè w nou gen menm lide. Monchè, vètè a, li gen plizyè sans. Premyèman, m adapte l avèk yon sig, vibe ekstraterès la. Ok. Ou konprann? Konsa tou li se vè tè. Sa vle di m se yon vè ki sou tè a. Ou konprann mwen frè m? Sa vle di ou menm tou ou se yon vè tè. Moun yo tou ki anba live la k ap pataje l la tou yo se yon vè tè. Ou konprann mwen frè m? Ok. Yeah, alèz. Yeah. Kounye a la, pou kounye a la, lè w fin kòmanse fimen weed, a ki laj ou vin kòmanse fimen weed? Kiyès ki antre w nan afè fimen weed? Monchè, e pa moun ki antre m nan fimen weed non. Ou konprann? Jan yo konn di la, la mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. Èske w wè sa m ap di w? But nan zòn kote m te abite a, nèg yo te gentan, bagay sa te gentan evolye ladan l. Ou konprann? Li te gentan evolye. Epi m ap high. Gen de kote m konn vini, gen nèg ki gen dwa pè, ki gen dwa fistre, bagay k ap kouri. Ou konprann? But mwen menm m te gentan alèz akoz de nan zòn kote m te ye a. Ay di majorite. Ou konprann? Bway lan stil mwen te gentan ap high, èske w wè sa m ap di w lan frè? Ok. Li pa t yon pwoblèm. Men granmoun yo, granmoun yo, granmoun yo pa t konn ba w pwoblèm, yo pa t konn si w konn high? Yo pa t janm konnen, yo pa t janm konnen si m high. Ou konprann? Yo pa t janm konnen, menm yon fwa si m te konn high. Kilè yo vin konnen m high, se 12 janvye. Nan 12 janvye, yo vin konnen mwen high. Kouz ou konnen kounye a la, m pa avèk moun yo, ou konprann, epi pandan m pa avèk moun yo, epi gen kèk kontwòl m vin manke genyen, èske w wè sa m ap di w la? Kounye a la, e pa menm moun yo kwè non, se tonton m ki wè epi ki al di manman m. K al di manman m sa, k al di manman m misye ap fimen, ou konprann? Epi, on bon lè, lan lave rad mwen, epi lan foure men lan pòch, manman m wè bòz. But s on moun l al mande. L al mande moun nan kisa sa ye, li di men sa li jwenn nan rad yon moun pandan l ap lave l. But li pa di e mwen menm, so paske l pa konn kisa li ye epi moun nan di l, moun nan di l, oh, marijuana li ye wi, bon bagay wi, oh, kote w jwenn bagay sa? Li di mèsi Bondye. Zanmi epi l pran l li mete l nan pòch li epi manman m di misye konsa, ban mwen l pou m al mete l nan pòch moun kote m te jwenn li an. Ou konprann? Misye di non, m pap ba ou l. Bon bagay, sa w pa konn kisa k lanmou la. Bon bagay, kounye a la granmoun nan di, se pa bagay sa k ap fè yo fou a. Li di non monchè, sa e bagay pou medite ki ba w bon sans ou. This that, li pa gen rapò avèk kokayin, bagay this that, bon bagay. So kounye a la, e lan pòch mwen l wè l. Li vin wè kisa m ap fè a. Èske w wè sa m ap di w la? Ok. Men. Li vin wè. Epi, lòt moun tou ap di sa. Ou wè, lè l vin jwenn lòt blòdè m tou k ap fimen. Epi lè l ap di yo pa fimen. Epi y ap di l, pitit ou e manje l manje sa yi. M pa kwè gon moun sou latè k fè bagay sa plis ke pitit ou an non. Epi kounye a la, li wè m toujou saj, m toujou menm jan, moun pa janm vin pote plent pou mwen. Epi l pa bay tèt li pwoblèm. Byen ke l pa renmen l, ou konprann? Ok. Men kisa vin fè ke anpil moun asosye w avèk weed? Paske depi ou pale de Blaze One, premye bagay la moun nan wè, Blaze One toujou high, Blaze One, èske gon, kisa ki fè maryaj sa oubyen koneksyon e se e kole sere sa yo tou menm avèk weed? An men, kisa k fè m toujou high? M se yon nèg ki toujou ap medite. Ou konprann mwen? M toujou ap medite. May mwen toujou ap transande. So m toujou high. Men pandan m ap di w sa, Lè m pral regle yon bagay ki enpòtan, si m panse ay la ka leze m, m pa ay. Lè m fin fè sa m ap regle a, m regle l. Sa vle di ay la pa mennen m. M pa konn si w konprann mwen non. Ay la pa mennen m. Si m ap viv avè w, ou pa renmen moun ki fimen bòz, ou p ap janm wè m mete l nan bouch mwen. M jere l. Si m gen pou m fè l, m ap fè l lwen. Èske w wè sa m ap di w lan? Ou konprann mwen, frè m? Ya, m konprann ou. Kounye a, youn nan gwo tounan kote te fè yon pakèt pale anpil, se te, m pa konn si se te bif, ou dimwens ou te gen pwoblèm avèk D-Ozi. Pandansetan, tout moun konnen ou menm a D-Ozi te konsa. Kisa k ta pral kreye bif sa a oubyen battle oubyen challenge sa a ant ou menm avèk D-Ozi? Monchè, se fistrasyon. Fistrasyon nèg ki lan do misye avèk nèg ki lan do m. Ou konprann mwen? Lan blòk la. Sa vle di bagay fanm. Ou konprann? Bagay fanm pote ale, pote ale, epi afekte. Afekte geto a. Sistèm sa. Paske m pa rete kwè m pa t gen okenn pwoblèm avèk misye. Ou konprann mwen? Ya, paske gen istwa fè konprann ke youn nan rezon ki fè pwoblèm nan ant ou menm avèk misye, se poutèt lè misye pati, misye rete Etazini, epi kòmkwa nou ta fè konprann se pa pou sa misye t ap batay, bagay konsa, kòmsi misye ale li al rete Etazini, epi se sa ki ta fè ke dans un premier temps, nou gen pwoblèm avèk Blaze One. Non, jamè monchè. Avèk D-Ozi. Non, jamè monchè. Misye granmoun tèt li monchè. Pa gen moun ki ta pral gen pwoblèm avèk misye. Paske l pati l rete monchè. Ou pa konprann menn. Dan lavi yon moun ou fè sa w pi pito menn. Nèg a granmoun monchè. Ou konprann? Men kiyès ki atake lòt sou track anvan? Misye ki te fè l, misye ki te atake m lè yon mizik li te soti. Ok. Men ban m ba w lè mizik lan fèt. E lan moman nèg y ap fè reyinyon. Mwen menm a misye ap di a misye nou se 2 atis nan geto a, nou fon pakèt pakou ansanm. So e lan moman bagay pou n di dat bagay koz nèg yo te gen pwojè pou nou te fon albòm ansanm a nou 2, ou konprann? Ok. So kounya la, lè m vin wè bagay yo e konsa yo ye. M vin fon ti ralanti sou pwojè a. Ou konprann? Bon, se pa pandan misye pati. E pa pandan misye te pati a. M te gentan pa t pale avèk misye. Sa vle di, depi Ayiti, depi lan geto a, lan Dibiye. Ou konprann? Ok. Men malgre, malgre m pa t pale avèk misye. Malgre sa, dènyèman misye t ap fè yon live, li di konsa, li pa pale avè m, se paske nèg y ap pale m mal, epi m pa janm di 10 mawon, m di dat. Pandansetan, m pa, m lan, pandan m pa pale avèk misye, misye gen pwogram pou l al jwe pou yon nèg, nèg yo ap pale anpil, pou, ap pale anpil, y ap pètè, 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 m di nèg yo a kòb la gentan pase deja, nèg a gen fanmi, kòb la gentan pase. So aranje nou fè yon lòt pwogram. Lè nèg yo ap pale anpil, pale anpil, m di a bon twòp tenten, m pral jwe pou misye. M fè sa pandan 2 a 3 fwa pou misye. Sa vle di pandan m pa t pale avèk misye. Sa vle di m te still toujou gen respè pou gran frè a. Ou pa konprann sa m ap di w lan non? Ou konprann mwen? Ok. Men, se jan m di w lan, se bagay nèg lan do misye, bagay fanm nèg lan do misye a, nèg lan do m lan geto a, ki renmen sa renmen avèk sa, sa renmen avèk menm fanm lan, epi ki mete pawòl anpil, mennen ale vini this that, man. Ok. Men pou kounye a, e, ou menm a misye, nou still pa pale, nou pa janm, nou still pa pale, ou menm a misye? Nou pa pale, but ou konnen, chak moun granmoun, tout moun ap regle afè pa yo, nou pa pale, but men m pa gen pwoblèm avèk misye, koz, men se pale sèlman nou pa pale, men m pa gen pwoblèm a misye non. So, si misye kontre avè w e misye vin salye w, oubyen okontrè a misye, w ap salye misye kòrèkteman? Si m kontre a misye, non, m pap salye misye. Konn pou ki rezon m pap salye misye, koz ou konnen rapè yo trèt. MC an trèt. Ou konprann? M pat konnen si m te gen bif avèk misye, lè m tap fè mizik kote nèg ki wil lan. Ou konprann mwen? M vin bay misye respè. Si moso misye pa pran respè a, misye te gen dwa pa pran respè a. Se wont misye te gen dwa petèt wont twòp nèg lari. Apre sa, Abdias lage ap di m konsa, yo menn, ou gen bif avèk misye menn. Dis dat bagay, bagay pou pil bagay, misye pat vle choute, fè pran tek avè w. Kounye a la m di Abdias, bon, te konnen misye pat vle pran tek avè m menn, epi way menn, poukisa w vin fè m pran tek avèk misye menn? Ou konprann? Pou jiskaske m al nan bay misye respè pandan ke m konnen m pa gen avèk nèg la. Èske w wè sa m ap di w la menn? Ok, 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 ok. I feel you. M konprann ou. Men si misye li menm li rapwoche w, li vin salye w. M pa gen pwoblèm avèk misye mwen menm. E pa janm gon moun tou ki kontakte m. K ap di m konsa, yo menn fò nou fè pwojè, fò nou dis, fò nou dat pou m bay moun nan yon repons ki negatif. Ou konprann? Koz, a ou konnen mwen menm, ban m eksplike w. Premyèman, ou konnen mwen menm m se yon òm konsyan. Ou konprann? M pa bezwen enmi, but m pa gen pwoblèm tou avèk enmi. Fò m di w m se yon nèg tou, ou konprann, ki alèz jan l ap viv lan. Ou konprann, ki pa janm bezwen wadèvè a, sa w te ye a. Ou konprann sa m ap di w lan non? Sa vle di menn pa gen moun ki endispansab pou mwen menm menm. Èt siprèm lan manman m papa m. Epi konsyans mwen. Ou konprann? Men, tout peryòd ou pa pale a misye, ou pa t gen pwoblèm avèk Gèp Nwa? Non. Toujou pale avèk nèg misye yo, monchè. M pa gen pwoblèm ankenn avèk Gèp Nwa. Ankenn bagay nèg Gèp Nwa mwen. Petèt, on nèg Gèp Nwa, yeah, bon, gen nèg Gèp Nwa ki te gen pwoblèm avè m. Ou konprann? Men pwoblèm nèg la gen avè m e bagay pèsonèl pa l. Tankou, bagay featuring m pa fè. Èske w wè sa m ap di w lan non? Bagay pèsonèl pa nèg la. Paske lòt bagay ki genyen tou, e yo fè konprann, e gen anpil fache, e live la pral koupe n ap tounen talè, gen anpil fache ki te fèt se pou afè petisyon. Paske gen de seri de nèg ki te expect ke ou t ap mete yo nan petisyon, ou pa mete yo nan petisyon, e sa tou vin fè ke ou vin gen anpil hate e nan koze a, paske nan plas, pa egzanp, e gen plenyen poukisa Dezas pa pati, poukisa dis, poukisa dat, so ou pa t chwazi mete seri de nèg nan petisyon ke ou t ap fè. Non, pa gen bagay sa yo monchè. Pa gen bagay petisyon, dis dat. Dayè m pa t fè petisyon. Ou konprann mwen frè m? E misye ki te fè petisyon l, but m pa t fè petisyon mwen menm. M poko fè petisyon. E lè m desann, e lè m desann m ap fè petisyon. M te riske fè petisyon, m pèdi 8000 dola. Ou konprann mwen zantray? M pèdi kòb, m pèdi kòb ladan l. Koz, se yon bagay nou t ap fè, nou te tyen aske fè l avèk 100 pou 100 nou menm, nou pa t vle fè l avèk moun deyò, enkoni, koz pou moun nan te ka aksepte pou l te tounen, pou l pa t rete bloke, ou konprann? Ou konprann mwen? Kounye a la m te di a bon, depi m fè afè m avèk lajan m, m mete kleng mwen ladan l, m di nèg la ann tounen, nèg la ap tounen. Koz nèg la, ou jis vini avè m, vin fè yon toune, ou konprann mwen? Ou pa t peye anyen, se jis se konsa l fèt ou vini. So si m di w n ap tounen, fò w tounen. Ou konprann sa m ap di w lan non? So bagay la te pase mal, kòb la te pèdi. Ou konprann? Men m pa t gen redevans tou anvè ankenn moun koz se te lajan m li te ye. Èske w wè sa m ap di w lan? Sa vle di moun pa t ka vin di ke m te pran lajan l, m pa t fè l fè dis koz se te lajan m. Se te lajan m li te ye, m te deside fè byen avèk kleng mwen. So li pase mal, ou konprann? A moun mwen t ap di l la, moun nan vòlè kòb la. Epi, m jis ap tann kounye a la, m vin konnen bon mwayen an, bon way la pou bagay yo fèt. So kounye a la, m ap mete may mwen. Big up, big up Marcos. Voice officiel. E pou moun ki bezwen mizik pa m yo, nou ka al sou TuneIn, nan pa TuneIn, se iTunes, I'm sorry. Antouka, sou tout platfòm yo, nou ka achte mizik pa m yo. Epi paralèlman, pou moun ki bezwen liv mwen an, m bay yon egzanplè la tou, nou ka toujou ekri mwen e an prive, epi m ap voye liv lan pou nou. Alabri, andan prizon bagay pa izi. Nèg ap mennen ou ak kout bik, y ap kòche w tankou kabrit. Oh damn, se chak jou apena ap manje vyann nan manje prizonye, se sèl peyi. Si w pa gen lajan andan prizon pa ka awo. Bagay yo konplike. Marcos m wè w wi. Dòmi kanpe, pye ap plede. Èske nou wè Blaze One gentan anba live la paske m pa wè l non paske mwen vle kite nou poze Blaze One kèk kesyon epi tou fòk nou pale de rankont misye tou avèk Fresh. Faby m pap bat nan aswè a la madam paske demen m prale ou konnen demen m prale Florida m gen vòl bonè. King Cesar, King Cesar ou pa janm achte anyen m pap okipe w. Scofield. Big up, big up Kid Koudji men m poko ka pran w kounya non Kid Koudji paske fò m fini avèk Blaze One anvan epi m sipoze genyen youn lòt 2 envite ankò. Alright, an atandan Blaze One tounen, e Blaze One gen de bagay li di la e mwen vle soulinye e pou nou. E youn nan bagay m vle soulinye pou nou, e jan e Blaze One t ap di an, gen de seri de bagay, ebyen ok King Cesar, gen de seri de bagay e Blaze One pa jwi, e jan l sot di talè a se paske l se Blaze One. E lè m di w se Blaze One nan, se paske e jan misye eksplike e petèt nou pa konnen, misye se yon nèg ki yo mete anpil etikèt sou li. E pa egzanp, yo Blaze One dezòd, yo Blaze One toujou high, yo Blaze One this, Blaze One that. E tandi ke gen de seri de lòt moun ki yo menm, e menm sa Blaze One ap fè a, menm sa Blaze One ap fè a, yo menm y ap fè l tou. Men a la sèl diferans, sè ke e Blaze One, orijin sosyal li, kote l te lekòl, ki non manman l, ki non papa l, pa pèmèt li, li menm li rive de seri de lòt kote. Paske, ann pa, ann gade byen, si nou ta di ke gwo pwoblèm yo ta gen a Blaze One, e gwo pwoblèm yo gen a Blaze One, nou ta dakò ke, n ap chache Big Jim pou nou. Ben Big Jim pa yon nèg ki renmen pale non menn. E gwo pwoblèm yo gen a Blaze One, nou ta di paske misye fimen. M ap gade yon live kote kiyès sa ki di l al nan palè, li fimen bòz avèk prezidan an. Kòman misye te rele a, kolonèl. So, si e bòz lan ki ta pwoblèm nan, so misye pa ta ka prezidan tou. Ou konprann? N ap gade e Blaze One fè de seri de, wi, bon misye di egzanp Don Kato. M pa di Don Kato fimen paske Don Kato toujou di l pa fimen. Men n ap gade egzanp Don Kato, pakèt moun ki fimen, so fimen se pa sa ki pwoblèm nan. Koulye a la n ta di konsa, se poutèt misye toujou nan baz Kamewoun. Men, pandan nou di misye toujou nan baz Kamewoun, e gon moun ki bay yon egzanp la, misye di ke Izolan te toujou gen orijin. E m pa vle pale san m pa gen Izolan nan show a. E jan m toujou renmen di, Izolan se, jan n renmen di, Izolan se Slam Dog Millionaire, ki se yon ekspresyon ke yo itilize pa bò isi an pou di ke misye se yon moun ki sòti nan underground, non men ki te sòti epi kounye a jounen jodi an ki vin sa l ye an. Men Izolan avèk Blaze One se 2 reyalite totalman diferan. Paske gen de seri de chwa Izolan li menm li gen dwa fè, men Blaze One li menm li pa chwazi yo. Konprann byen sa m di an. Gen de seri de chwa Izolan gen dwa fè, tandi ke Blaze One pa chwazi fè yo. Ou konprann? So, ki vin fè ke gen de seri de bagay oubyen konsesyon e misye Blaze One gen dwa fè, li pa chwazi fè yo. E dan dotr anplis, nou ka gade ke mesye yo, yo gen de seri de, yo pa evolye nan menm sektè, nan menm sfè. Pa bliye Izolan sòti nan yon gwoup ki rele Barikad Crew. E Barikad Crew, si w ap pale de tout moun, menm jan w ap pale de e, m pa konnen Tabou Combo, Mike Benz, Kasha, nenpòt gwo gwoup w ap mete a. Ou di m rele Blaze One, e paske m wè Blaze One poko vin anba live la, nou wè Blaze One la deja? M poko wè Blaze One non mwen menm. Barikad Crew se youn nan gwo non nan mizik ayisyèn nan. De ce fait, lè w sòti nan yon gwoup tankou Barikad, otomatikman ou gen yon bagay an plis. Sa pa vle di pou otan ke nèg yo se te yon bagay yo jwenn fasil oubyen favè yo te fè nèg yo. Men, Barikad se yon gwoup ki make mizik ayisyèn nan. So, pa rapò avèk tou sa, nou pa ka rete, e Blaze One poko anba live lan, e m pa konnen si n ap rele l pou n di l sa. Pa rapò avèk tou sa, Blaze, e nou pa ka trete, misye di m Blaze One la, m pa wè, e, yeah, yeah. Epi dotan plis, pa bliye, e Blaze One li menm ap fè yon mizik ki angaje. E lè w ap fè yon tip mizik ki angaje, dayè, tou natirèlman, otomatikman ou ouvè bouch ou, ou pale ou kreye enmi. Ou pa ka ouvè bouch ou pou pale pou pa kreye enmi, ça n'existe pas. Kounye a, w ap imajine w yon moun tankou Blaze One ki li menm tou kareman, e yon moun tankou Blaze One, ki li menm tou kareman chwazi kan kote l kanpe a. Ou konprann? Li chwazi kan kote li kanpe. Pa egzanp, e te gon pale ki t ap fèt, bon, men Blaze One fini, m pa ka pale pou Blaze One, men te gon pale ki t ap fèt sou afè mach, kote moun yo t ap fè mach, e maten, midi, swa, e Blaze One pa t chwazi al nan mach. E poukisa w pa t chwazi sa misye te konn fè chak dimanch, mete bagay deyò, epi Blaze One pa t chwazi sòti? E gen anpil moun ki te wè sa mal. Ki, yo te wè sa mal di fèt ke m pa t chwazi ale lan mach atis yo t ap fè a. Atis yo, yeah. Atis yo kraze lit la. Pran kòb boujwa pou yo fè mach vre. Pa gen yo youn ki avèk pèp la. Pou pa pèdi sponsò yo tout fè lachte. Men di m sa k te ba Jovenel pouvwa. Menm boujwa santi yo ki te plase l. M oblije sante, m oblije chante sa pou ou konprann. Sa vle di, m konprann, ou tou konprann pozisyon m li te ye. M te konn toujou al nan manifestasyon. Ou pran sou YouTube la, ekri Blaze One nan manifestasyon epi w ap wè m sou tèt pèp la. Ok. Ou konprann? Sa vle di m pa bezwen kontinye sa. Men, e, sa pa janm rive Blaze One ke, e, sa pa janm rive Blaze One ke yo ofri Blaze One kòb, swa politisyen. Paske m pa wè w kanpe nan yon grenn, e, nan yon grenn, nan yon grenn politisyen oubyen yon grenn, m pa konnen, e moun ki nan politik lan. Sa k pase? Monchè banm ba w, se pa zanmi politik nou pa genyen, men se plis aspè nan al jwe pwogram. Pa egzanp, ou konnen lè nèg la e depite oubyen lè nèg la e senatè li ye, lè e fèt chanpèt, lè e festival, oubyen an swa, dèfwa se sponsò tou, ou konprann, yo bay avèk pwogram, ou konprann, ou konn, ou konn reyalite a. Ou konprann? Lan konsa, ou konnen, ou se atis, ou koni, epi nèg la tou li menm, li se lidè, l ap toujou kreye fason, ou konprann, pou l antre anba w, pou l pale anba w, pou l pale avè w. Èske w wè sa m ap di w la? So kounye a la, se ou menm ki pral konnen dil ou pou swivi pwopozisyon yo fè w. Èske w wè sa m ap di w la? Ok. So, e, menm si w pa reponn mwen, èske nèg ou pa janm jwenn moun ki ofri w kòb pou apiye yon kandida oubyen pou fè kanpay pou yon kandida? Oh, tout tan bon m fè lèt konsyans, m pa pral nan fè pèsonalite ap ofri m 60, 50 mil, 60 mil, 70 mil dola ameriken, yeah, pou m pran pozisyon, pou m pa fè dis, pou m pa fè dat, pou m pa chante sesi, pou m pa chante sela. Ou konprann? Ok. Men, kounye a, e Blaze One, yon bagay ki pase nan tèt mwen la. Youn nan gwoup moun yo pale anpil de yo kòm moun ke yo di ki kraze peyi a, ki manje lajan peyi a, se la famille Martelly. E tandi ke m sonje te gen yon peryòd ou te genyen, e, ou te genyen, kòman m te ka rele sa, ok, ou te gen yon peryòd done ou te travay avèk Olivier. So, ki jan eksperyans lan te ye, e jounen jodi a, èske rapò ou te gen a misye pandan ou t ap travay avè l la, rapò sa te toujou egziste? Bon, misye pa yon nèg tankou m kapab di w, nou te konn ap pale nan telefòn souvan. Èske w wè m ta, ou konprann mwen? Sa vle di, m pa t konn pale nan telefòn avèk Olivier souvan. Sa vle di, si l bezwen m pou yon pwojè, nou pale. Ou konprann? E konsa. Si m bezwen l tou pou yon pwojè tou petèt, m frape l. Ou konprann mwen? Men toujou nan kad mizik. Èske ou wè sa m ap di w la? Koz, ou konnen misye te gen pwojè bagay foutbòl chanjman. Anpil atis te chante lan bagay sa. Ou konprann? Se bagay sa tou ki te fè m fè konesans avèk misye. Ou konprann a maestro a? Ou konprann mwen? Sa vle di, se vini, chante, se chante sou bagay pwojè a, apre sa ale. Ou konprann mwen frè m? Apre sa, si misye frape m, li ka frape m, li gen dwa di m, e, m gon pwogram m ap fè, tèl, tèl atis se nou menm k ap fè pwogram sa a. Ou konprann sa m ap di w lan non? E m mete w nan pwogram nan. Epi m vin jwe. Ou konprann? Men misye pa yon nèg, koz ou konnen, e ofisyèl nèg la ye, ou konprann? Sa vle di nèg la lan liy ofisyèl li. Lè se li menm ki frape m, si sèvis la se yon sèvis li ka jwenn nan men m, ou konprann? M bay kolaborasyon pa m lan. Nan nivo mizik la. Èske w wè sa m ap di w lan? Men m pa regle ankenn mouvman bagay politik. Avèk misye. Kounye a, ou pral rankontre, gen youn nan bagay anpil moun wè tou, se, m pa konnen si w rete, ou vin rete Etazini nèt? Si m vle rete Etazini nèt? Yeah. Èske w, kounye a Etazini ou rete nèt oubyen? M pa rete Etazini nèt, monchè. Bon, pou le moman la, m Etazini, koz ou konnen la, m gon nouvo deal, ou konprann, m gen Zoe. Nan moman la, e li menm li ye, ou konprann? N ap jere l, e li li ye. Men kijan w pral fè kontre? Paske anvan m konnen w te avèk SMI. M konnen w te avèk SMI, men depi kèk tan m wè se plis, kòman tou a rele a, se avèk Etienne Fresh ke w ye. E kijan ou pral fè, ou pral fè, m pa konnen èske w kite SMI ou ale nan, nan. Bon, bon, SMI men, nou fè SMI an, ide SMI an e pran tout atis yo ki gen talan, ki pa gen mwayen, jere yo, ba yo studio pou yo fè mizik, ba yo mwayen pou yo fè videyo. Nan sa nou ka sipòte yo, nou sipòte yo. Ou konprann? Sa nou ka sipòte lan kay, nou sipòte lan kay. Sa nou ka sipòte lan vètman, nou sipòte yo. Ou konprann mwen? Se lan ide sa a, nou fonde SMI an. Èske ou konprann mwen sa m ap di w la? Ok. Èske sa ta vle di ke ou pa yon atis SMI an swa, men pito se yon manm nan SMI, se sa? Alèz, alèz, ou konprann mwen. Ok, ok. Ok, men kounye a la, kijan ou rankontre, kijan ou fè pou ou te rankontre avèk, kijan ou fè, kijan ou rankontre avèk Etienne Fresh? Etienne Fresh. Bon, mwen rankontre avèk Fresh yon patnè m ki rele Steevy, ki patnè Fresh, ki tankou ti frè Fresh. Ou konprann mwen? Kounye a la, Fresh toujou ap pale avèk misye, l ap di misye konsa li bezwen Blaze One, ou konprann, li bezwen Blaze One. E Blaze One li bezwen, ou konprann, koz Blaze One twò rèd, Blaze One twò fò, li bezwen Blaze One. Yeah, li feel vibe misye. So kounye a la, pandan l ap pale, epi drôle de coïncidence, m gon kouzen m ki rete, ki kòmsi m ta di w vwazen, men kay misye, men kay Steevy an. Epi pandan m al lakay misye, pandan m al lakay misye, patnè a konn high, Steevy an konn high, pandan m kay kouzen m lan. Epi misye ap pran sant bon bagay, bon high grade, ou konprann? Epi lè misye janbe, epi l wè e mwen, epi l al di yon frè l, l al di yon frè l, l al di yon frè l sa, epi frè l la di konsa, Fresh t ap mande pou Blaze One bagay, Blaze One wi men, nou pa wè Blaze One ki la bagay, dis dat, ou wè lè m ap di w pa sou men w, epi kounye a la misye tou di, oh e vrè bagay, m wè sa vre wi. M gen 2 jou la depi m ap pran sant bòz la vre bagay, m ap di shit men e misye k ap ban mwen l vre bagay. Epi kounye a la menm kote a l tou rele Fresh, li di Fresh men l avè m. Epi menm kote a Fresh te rele l tou pran avyon. Ou konprann? Li te rele l tou pran avyon l vin jwenn nou. Li tou vin jwenn mwen, li tou vin met avè m. Epi depi lè a, Zoe, Ok. Men èske ou ka ba nou, wè moun yo konn ap pale, gade kote Wid al ouvè yon pòt. Ou konprann? Paske se paske ou t ap boule yon bon vèt ki fè nèg yo pran. On bèt wi frè m, kòmsi w te konnen. Men, m konnen nou pa renmen pale de bagay sa yo, men èske ou ka ba nou yon lide de kisa deal ou menm avèk, deal ou menm avèk Zoe la, e kisa deal lan ye an kèlke sòt? Bon, deal la papa e pèse, e pèse echèl entènasyonal la li ye papa. Ou konprann men. Sa vle di trè byen, trè byento la e li l ap ye. Ou konprann? Trè byento li l ap ye menn. Fòk gon Ayisyen la nan jenerasyon an la bagay ki pou fè l tou. Ou konprann? Ok. Paske, m ap di l avèk zòrèy ki vle tande. Nou pa pral bay tèt nou manti, Haitian Fresh, lè w di Haitian Fresh, li vle di yon bagay pou endistri a. Sepandan, ou pa mande tèt ou, dèfwa, si Haitian Fresh pa kraze biznis entènasyonal la, kijan l ka fè pou li fè w kraze l? Paske la charité bien ordonnée commence par soi-même. So, si misye gen nivo pou li ta fè w crossover, poukisa li menm li pa crossover pou tèt li? Misye fè tout bagay yo deja e kòmsi. BET, tout bagay yo, li fè tout bagay yo deja e. Li gen dwa pa fè l an swa tankou talè, li gen dwa pa fè l tankou Jay-Z, tankou Rick Ross, tankou tout lòt yo. But misye fight. Ou konprann sa m ap di w la non? Misye fight. Non, paske sa m ta pral di w, se pou sa men. E se pou sa, on moun tankou Kid Cudi fè BET tou. Ou konprann? So, sa m vle di pa la, se ke mwen toujou konnen, gen plizyè jan ou ka fè l. E m pa gen dout sou ou menm etanke atis e talan e kapasite w. Paske youn nan gwo bagay ou genyen ke mwen panse Chen Fresh pa genyen, ou gen yon istwa, ou gen yon orijin, ou gen yon kote ou sòti, ou gen yon kòz. Ou konprann? So, sa pa vle di pou otan ke mwen pa kwè ke ou menm ou ka fè l. Sepandan, jan m di w lan, èske sa konn rive ke ou gen dout pa rapò a, jan m di ankò, si la charité bien ordonnée commence par soi-même, si misye te ka fè l, li ta sipoze fè l avan tou pou tèt li. Bon, sa ka rive. Konprann? Bon, apre sa, e, youn nan bagay moun yo pale anpil, se koze e kontra avèk Adidas la. Èske ou ka ba nou yon lide de kisa l ye? Kontra Adidas la? Yeah. Anben, Fresh siyen avèk Adidas. M se atis ki lan lebèl Fresh. Ou konprann mwen? Tout sa Adidas ap voye bay misye yo tou voye yo ban mwen tou an menm tan. Sa vle di m pa yon atis tankou, m pa ofisyèl la Adidas tankou si w goog bay Blezone Adidas ou wè Blezone Adidas, èske w wè sa m ap di w la? Men, m ap jwi tout privilèj Fresh ap jwi yo de Adidas yo. Ok, ok. Tout bagay yo nèt. Ok. Antouka, e kontra a se konbyen tan, e si w vle tou konbyen, kisa l gen ladan l? M pa pral mande w konbyen lajan m konnen nou pa renmen pale lajan, men e konbyen tan kontra a ye, kisa li gen ladan l e an tèm de pwodiksyon, sa vle di kisa, paske kontra a se 2 pati li ye, men sa moun ap atann de ou, e li menm men sa w ap ba l an retou. Ou wè sa m di w la non? Si w èske w ka bay piblik la yon lide de kisa e kontra ye? Non men kontra, nan kontra nou ka mete, nou mete tout rad. Sof ke gen de gran evenman n ap fè, ou konprann, nou avèk Adidas. Èske w wè sa m di w? Non, men m pa pale w de kontra ou menm avèk Adidas, men m ap pale de ou menm avèk Zoe. Ou menm ak Zoe. Èske se yon kontra 2 zan, yon kontra 3 zan, ki gen 5 albòm ladan l, ki gen 10 mixtape, ki genyen li menm an kontrepati men sa l ap ba w, bagay konsa? Monchè ban m ba w. Kontra a se yon kontra lwayal li ye. Ou konprann sa m ap di w lan non? Se lwayote. Ou konprann sa m ap di w lan non? E la di m lwayal avèk frè a. Ou konprann men sa vle di li pa yon kesyon de 1 an, de 2 zan, de 3 zan. M pa gon kòd lan kou m. Sa vle di frè a li menm, frè a wè rèv mwen, l ap kreye mwayen, ou konprann, ke posib pou m fè plis ekla ke posib. Sa vle di, si Roc Nation, si Jay-Z bezwen m, li pa pral greedy, li pa pral di dis, li pa pral di dat. Ou konprann sa m ap di w lan non? L ap premye moun k ap pote m bay DJ Khaled, l ap premye moun k ap pote m bay Rick Ross. Ou konprann sa m ap di w lan non, zantray? Yeah. Yeah, paske dènyèman m te genyen Billy Blue e nan show a, misye di l ke, di m konsa ke Echelle Fresh e t ap pale avè l pou ou deja. Sa vle di ke kèlke pa mwen gen prèv ke misye, an palan de Echelle Fresh, misye kòmanse oubyen ap kontinye fè kontak yo. Se poutèt sa kòmsi m te vle konnen ke èske kèlke pa gen yon bagay ki defini, misye konnen men li gen 10%, li gen 15%, oubyen se jis yon bagay li jis ap fè paske li konnen ou se yon bèl atis, epi l deside ede, e sa m ap eseye konprann. Monchè banm baw. Echelle Fresh se king lan. Tout moun konnen yon bòs li ye, èske w wè sa m ap di w la? Nèg la travay, li gen kòb li. Ou konprann? M gen pwojè m ap fè, se Haitian Fresh k ap ede m. Nan pwojè a, li ede m ladan l. Men misye poko janm di m tèl bagay, m te jwe tèl bagay, fò l jwenn tèl bagay. Pa egzanp, si m pral jwe yon pwogram pou 5000 dola, li pa pral di m fò l gen 2000 dola ladan l menn. Misye poko janm fè sa. Ok, ok. Ou konprann? Misye poko janm fè sa. Pa kont, nou gen dwa te gen yon pwojè. Nou gen dwa te gen yon pwojè. Epi, pwojè a, tout moun patisipe lan pwojè a. Èske ou wè sa m ap di w la? Tout moun patisipe lan pwojè a. Nou fè l. M pa al rete tankou gade sou Fresh, this that. Èske ou wè sa m ap di w la? Ou konprann? M pa pral rete gade sou Fresh. Pwojè a e pwojè m li ye, se pwojè nou li ye, pwojè Zoe. Nou fè l. Èske ou wè sa m ap di w la? Se di, si n ap regle yon bagay jodi a la, e mwen menm ki deside ki pou shopping, m shopping. M shopping pou baz la. Ok. Ou konprann sa m ap di w la? Non pa yon kesyon ke Fresh gen lajan, Fresh e milyonè li ye bagay this that. Ou konprann? Nou tout nou fè l. Sa vle di jodi a la n gen dwa e mwen menm ki fè manje a. Ou konprann sa m ap di w la? Non, e konsa nou fè l. Sa vle di nou viv an frè. Misye pi gran, misye se gran frè. Apre sa nou tout nan team nan e konsa nou ye. Ok. Ou konprann? Men kounya e Blaze ap travay sou album. E kisa ki Blaze gen pou l sòti la? Monchè, m ap travay sou album la. Bon, tou konnen, m tèlman te gen tèks presi, m tèlman te gen mizik m te sòti, kounye a la m ap fè videyo yo. Sa m gentan kòmanse choute deja, ou konprann? Ok. M lage trè byento. Men, èske, nan egzijans yo, èske pa gen egzijans pou fè yon album pou Ayiti, yon album pou etranje, oubyen se menm album k ap fèt pou Ayiti an, ki ap tou fèt pou Etazini tou? Non monchè, m ap gen pwojè, m gen pwojè pou Ayiti, epi m gen pwojè pou Etazini. Ou konprann? M gen pwojè pou Etazini, m gen pwojè pou Ayiti. Ok. A, e san m ap pran, e san m ap pran, ou konprann? Nou fòme. Ou konprann? E paske m son nèg ki pa vle chante bagay moun, ou konprann? M pa vle chante, m pa vle chante bagay moun. Men trè byento, yo pral fè konesans avèk Nuvètè a. Ou konprann? Ay nou rèd. Nou gen knowledge la deja. Ou konprann? So, ou pa di m lòt semèn la ou pral spit an anglè? Non? Yeah, alèz, nou fè l deja. E n abitye fè l deja, monchè. L pa anyen mwen. Nou ka fè sa deja. Ou konprann? Ok, ok. Anyways, mwen gen moun ki gen konplèks pa rapò avèk chante, sa tèks moun ekri. Men, M pral di sa, se ke chante sa moun ekri, li fèt nan mizik, nan mizik la yon pakèt tan menn. Nio se yon moun ki ekri pou yon pakèt moun, Wyclef Jean, se li te konn ekri pou Destiny's Child, Quincy Jones te konn ekri pou Michael Jackson. Sa fèt over and over. So m pa wè poukisa ki se yon pwoblèm pou yon moun ekri pou yon lòt moun. Ou wè sa m di w la? So, Non. Ban m eksplike w. Li pa yon pwoblèm. Èske w konnen Dr. Dre, e, Dr. Dre mizik ki rele Still D.R.E. a, se pa Dr. Dre te ekri l? Yeah. Ou konprann? Dr. Dre gon chèf. So, yon fason m di w ke m pa wè ki pwoblèm ki gen si. Paske ekri a tou, e ekri a se youn epi delivre a se yon lòt. Yon nèg gen dwa ka ekri pou ou, epi si w pa gen talan, ou p ap ka delivre, mon frè. Yeah. Konprann? M konprann ou, wi. M konprann ou, wi. Men m twouve l mye. M twouve l mye. M twouve l mye. M twouve l mye lè m kanpe m di I'm self-made. M twouve l mye lè m di e mwen ki fè tèt mwen an. M twouve l mye. Self-made la, se yon ilizyon li ye. Pa gen moun ki self-made nan mond lan menm. Paske pou ta self-made, fò ta yon loray kale. E manman w, e papa w ki t ap ba w edikasyon. E patnè k konn ba w konsèy yo. Non. Se yon pèsepsyon li ye. Ebyen sa fou. Ou ka self-made, ou ka fabrike tèt ou, ou ka fè tèt ou lan yon domèn. Ou ka fè tèt ou lan yon domèn. Ou konprann frè m? Nou pa pral jeneralize ka, but ou ka fè tèt ou lan yon domèn. Ou konprann? Yeah. Anyways, e, misye di, e, m konnen jeneralman, e, fanatik yo poze kesyon, ban mwen ki kesyon ki gen la. E, bon, m ap mete l pou ou kanmenm. Misye di, misye ki se e, aj chinwa, m pa konnen. Mande e, Blaze One sa l panse de 100 000 dola E Chen Fresh ofri Wendy a. Bon kòb, 100 000 dola US, se pa goud non. E ki lòt bagay ankò ki gen la? Ah, ok, pa gen kesyon, pa vrèman gen kesyon jodi an. So, eben, nou pral kite w ale demen, e pa demen, le 9, se pral, demen se pral, e pa demen, le 9 se pral live Fantom nan. E ou menm etan ke atis rap kreyòl oubyen rap ayisyen, e kijan ou wè e event lan oubyen kijan ou wè koze a? E ou vle pale de, de Live misye a. Live, oh frè m sa w ap fè konsa la man, best live man, mobilize man. Depi byen bonè man. Ok. Depi byen bonè monchè, m ap gentan anba live la ap gade l. Ap sipòte l ou konn bagay yo frè m, e rap kreyòl li wa. Gon moun ki rele I am Latchy, misye di konsa kote album ou menm avèk Fantom nan? Ou konnen nan moman, misye gen pwojè, mwen gen pwojè. Èske w wè sa m ap di w la? Ou konprann? E misye pa tèlman gen tan, de menm pou mwen menm tou m pa tèlman gen tan. Ou konprann? Avèk le tan gen bagay k ap fèt, ou konprann? Ok. M gon lòt zanmi ki mande sa, yo toujou mande chak fwa, se kesyon sa. Pou Blaze-One bay top 10 MC l. Top 10, donk w ap pale de top 10. Rapè pa w. Top 10 rapè pa m. Ke w renmen, ki oubyen ki enfliyanse w. Ki 10 rapè ke w renmen oubyen ki enfliyanse w, oubyen w panse se gwo rapè? Ban m wè, bon. Donk w ap pale de mò yo ladann oubyen vivan sèlman? Te, bon, jeneralman, yo pa fè diferans, non. But it's up to you. Sa pral depann de ou menm. Enben ok, pa gen pwoblèm. Si mò yo ladann, n ap di Easy One. Djab a Kalayibi. Apre Easy One, apre Easy One, m ap pran Bon Flo. M ap pran Bon Flo. Apre Bon Flo, m ap pran Fnè, F trè gran. Sa fè 3. Easy One, Bon Flo, F trè gran. Yeah. M ap pran Fnè, m ap pran, shit, kòman rapè sa rele ankò? M ap pran Fnè, m ap pran, m ap pran Katafal. M ap pran Katafal. Ok. M ap pran Fnè, m ap pran Katafal. E m ap pran Dejavou tou. Ok. Wè. M ap pran Katafal, m ap pran Dejavou. Katafal, Dejavou, Fnè, Bon Flo, Easy One. Ou manke 5. Manke 5. Ok, nan 5 lan kounya la, nan 5 lan m ap pran Wendy. M ap pran Wendy. M ap pran Wood Terrible. Ou manke 3. M ap pran Wood Terrible. M ap pran, m ap pran PIC. Ou manke 2. Manke 2. M ap pran Fantom, m ap pran Kenfs. Ou trè nan gou m, wi. Ou trè trè nan gou m. Misye mande, e te m raple nou kiyès e Blaze One di. Li di Bon Flow, li di Easy One, li di Fner, li di Katafal, li di Dejavou, li di PIC, li di Wendy, li di Kenfs. Kisa m pa di la? M pa gen si m pa di non. M manke 2 lòt. Kenfs Fantom. Fantom. Misye, wou la, mwen mande w a ki atis ameriken w ap featuring sou album ou an? Ou anvi featuring. A ki atis mwen anvi featuring? Wè. Bon, si bon, gon pakèt bèl atis. Gon pakèt bèl atis, ou konprann? Men nou gen pwojè, nou gen pwojè la, nan jou k ap vini yo, ou konprann, avèk lòt gran atis, men m jis kite l sipriz, ou konprann, lè afich la sòti, ou konprann, lè n poste l epi ap tou wè l. E gen yon moun, misye ki rele M Johnny 91. Misye di w, pou ki bi ou t al featuring avèk Florence? Sou ki bi m te featuring avèk Florence? Monchè, on istwa li ye, papa. E nou gen tan w mèt rakonte l, n ap tande. Monchè, men kòman m chante avèk Florence. S on mizik mwen fè. Tankou, s on mizik mwen te fè. Bon, m chante avèk Florence premyèman, se Florence, manadjè Florence, ki te rele Fresh, pale avèk Fresh. Ou konprann? Pou aktivite bagay Florence. Epi kounye a la, epi, e Chen Fresh li menm te di manzè konsa, enben ban m fè Blaze fè yon mizik pou ou. Fè yon mizik avè w. Èske w wè sa m ap di w la? Epi jou sa tou m te lan studio. Ou konprann? M te lan studio, m t ap travay bagay. Paske ou konnen m gen album m ap travay, m te lan studio epi lan jou a l te tou vini lan studio a nou tou rankontre. Ou konprann? Nou tou pran randevou, nou frape mizik la. Ok. So, se on sèl jou nou tout travay mizik lan epi tout bagay? Non, mizik lan pa travay on sèl jou non. Nou pran randevou, nou travay li, apre sa n fè l. Ok. Men se yon bagay ki te pran tan. Ok. Gen Etienne Fresh ki anba live la. Etienne Fresh se yon nèg m bezwen fè yon live avè l on lè. E m bezwen on lè, m bezwen fè yon live avè l on lè. Ann avanse, tout bon vre, gen mizik. Mande bezwen èske m te di sa deja. E m pa konn sa, sa se yon bagay zanmi an di. Misye di kay Etienne Fresh fè pou ou a, ak kòb li oubyen ak kòb pa w, ki kòb pa w ki ladan l? Eske se Etienne Fresh ki di l fon kay pou mwen? E sa fè m di bagay sa m pa konnen, m oblije kite l. M pa konn bagay sa. Sa se yon lòt kesyon, moun nan mande w, èske w gen touch ou nan dènye track Etienne Fresh yo? Èske m gen touch mwen nan track Etienne Fresh yo? Non. Sa vle di, m di si se mwen ki gen ide mizik lan, m ekri pati pa m, li ekri pati pa l. Ok. Ok. Anyways, èske w vle... Non, non. E sa. Moun sa di, e kisa ou panse de Defi? E Defi, bon, misye son bèl atis, wi. Defi son bèl atis. M respekte talan misye. Ou konprann? Tankou aparamman, nèg yo fight. Ou konprann? Nèg yo fight. Yo fè pwezi yo a lan stil pa yo. Byen ke, byen ke Defi an ti jan twò Kerry James. Èske w wè sa m ap di w la? Men, yo p ap kontan tande sa non, baz. Hein? Yo p ap kontan tande sa non. Yo p ap kontan tande sa? Bon, nou p ap bay manti, monchè. Frè a gen vibe Kerry James la. Ou konprann? Ok. Anyways, Blaze, m panse nou fè yon bon, yon bon rale. E kisa m pa, kisa m pa, kisa m pa di? M panse nou di e pratikman e tout, tout bagay. E menm si m p ap ba n manti, m pi renmen Blaze One nan private. Paske gon pil fwa nou konn vin wè m ap ba nou de se de talk la, se pa li vin pale a Blaze One. Epi, epi nou fè yon pakèt lojik, paske Blaze One se youn nan nèg ki vrèman gon pakèt lojik oubyen refleksyon nan sa l ap di. Monchè sa w konnen k genyen papa, gen de bagay papa, nou pa elaji papa, e akoz de jan moun yo, jan gen anpil moun kòmsi m ta di w ki k ap retransmèt, èske w wè sa m ap di w lan? Se jis pou envite, èske w wè sa m ap di w lan? Ki fè gen de bagay nou pa di, ki reyèl but nou konnen, ou konprann, ki p ap fè moun plezi paske moun nan e pa sa l ap renmen tande, èske w wè sa m ap di w but ki reyèl, ou konprann but nou pase sou sa yo. Ou konprann? Yeah, paske m ap raple m nan dènye, nan dènye konvèsasyon nou te genyen, e youn nan bagay m te renmen se te lekti ou te fè e sou rap game nan jounen jodi an. So, kijan ou wè e rap game nan an Ayiti e jounen jodi an? Monchè, e jan m te di w lan. Jan m te di w lan, jan Franco Love t ap pale nan live, lè l t ap di Bob Kayou, s on desepsyon. S on desepsyon pou rap kreyòl. Jan m te di w lan, ke m pa ka di ke Bob Caro se yon desepsyon li ye pou rap kreyòl. M ka di se tout MC yo ki yon desepsyon pou game lan. Paske bi mouvman an li pa ateri. On nèg ou ka fè ti monnen w, sèt, men bi an, bi mouvman, bi nou te gen avèk mouvman an, lan Guillaume Maniga, lan Rap Forum lan, li pa ateri. Èske w wè sa m ap di w lan? E pa li menm ki fèt. Ou konprann? So m pa pral chita pou m ap di entèl dis entèl dat. Pandan gon lòt atis li menm ki la lan Island lan k ap fè hit epi l tou milyonè. Pandan l poko janm kenbe mikwo devan yon foul. Ou konprann? Li gentan gen jet prive pil dis pil dat. Ou konprann non? Ki nèg lan rap kreyòl la la ki ka di l milyonè? Oubyen li dis li dat lan rap kreyòl la, lajan rap kreyòl la? Jamè men, ankenn moun pa ka di l. Èske w wè sa m ap di w lan? Pandansetan gen anpil lòt ki lan Island nan, ou konprann sa m ap di w lan non, ki plede fè l, san yo poko menm pèfòme menm, yo gentan gen 10,000 konbyen dil. Èske w wè sa m ap di w lan zantray? Ou konprann? So kounya la m pa ka ap chita sou baz sa, ou konprann, pou m ap di entèl atis, pou vi ke m ale 8 kote oubyen pou vi ke m ale, pou vi ke mwen m ale 9 kote oubyen pou vi ke m ale 10 kote. M pa wè l konsa mwen menm. So, nan sans pa w pa panse ke le fè ke yon moun vwayaje, sa se yon kritè pou di se yon atis reyisi ou pa? Sa w di frè m? Èske pou ou menm, le fè ke yon atis vwayaje, sa se pa yon kritè pou di si atis lan fò oubyen pou di atis lan reyisi? Non. M pa pral di sa. M pa pral di se kritè atis fò, atis reyisi ki fè l vwayaje. Ou konprann? Se chans ou, se etwal ou, viza se yon koutwazi li ye. Se di fèt ke nou menm anpil nan nou ba, nou panse ba, nou viv ba, ki fè nou pran l pou yon pakèt bagay. Men se jis yon koutwazi l ye. Ou konprann sa m ap di w lan non? Men, anpil fwa se li menm ki chanje mòd de vi nou. Ou konprann? Lan peyi a anba. Ou konprann sa m ap di w lan non? Men m pa pral chita pou m al di kòmsi m ta di w on nèg ou vwayaje paske se fò w fò ki fè w vwayaje. Ou pa konprann sa m ap di w lan non? Gen anpil nèg ki pa fò ki vwayaje. Se pa kesyon sa w poze m? Ou konprann? Gen anpil nèg ki fò ki pa vwayaje. Ou konprann? So m panse bagay la, se yon chans li ye, ou konprann? E pou mache a tan w. Paske mwen, ban m eksplike w, mwen m se nèg k al lan anbasad ki fè yo bat bravo. Lan anbasad, ou wè lè w al lan anbasad, ou wè yon silans absoli. Ou wè m? Yo bat bravo tout bagay. Konsil lan, konsil lan di m fò. Misye di w fò wi menn. E ou menm ki fè mizik sosyal, ki chante mizik prizon, ki chante mizik k ap site non, non bandi yo, ou konnen konsil yo pale kreyòl byen. Èske w wè sa m ap di w lan? Moun yo bat bravo menn. Koz yo wè travay m ap fè a e pou travay k ap fèt an ven. Oh, so misye idantifye w, misye idantifye w pa rapò a mizik ou? Lè m rive, misye jis mande m poukisa m vle ale Etazini. M di misye, tout peyi a konnen m sou non Blaze One. Wè m? M di misye, tout peyi a konnen m sou non Blaze One. Pandan m pral ouvè bouch mwen pou m di men kisa k gen, men kisa k gen. Misye tou di Blaze One ou fè mizik e prizon federal. M di ye m fè mizik prizon. Li di ou fè yon mizik w ap chante, w ap pale de bandi. Se ou menm? M di wè. Misye di ou vrèman fò. Ou fè sosyal, ou vrèman fò, felisitasyon. Apre sa, li di m konsa, ou pako vwayaje? M di non, mwen poko ale Etazini. Li di m panse w te ale deja depi an 2013, 2012, 2013. M di l non. Ou konprann? Koz li te wè te gon festival, li genlè te twouble de yon lòt atis bay lan epòk la. Ou konprann kèlkonk. Èske w wè sa m ap di w lan? Bravo, bat tout bagay. Lè m prale, lè misye di m kalifye, kè m tèlman kontan, paspò a te yon ti jan pre, m pa t konn sistèm lan, ou konprann, m tou rale paspò a pandan m prale. Misye ankò e ki di m, non, non, ban m paspò a. Ou pral pran l nan DHL apre 7 jou. Ou konprann non? E bravo e ki bat, bravo. A vle di e pa yon bagay an trip an di san dat, men. Ou konprann? Nou pa vann nanm pou sa, nou pa egri moun pou sa, nou pa bagay pou sa. Jis ba yo e talan yo e nou fè yo, ou konprann? Sa sa vle di, Blaze One? Sa vle di ke mizik ou pa jwe sèlman anndan geto a. Mizik ou pa jwe sèlman nan lari a. Sa vle di mizik ou rive anndan salon an tou. M pa konn si w konprann sa vle di. E se menm jan an tou, si se te Papa Kreson te di misye. Misye gen dwa pa t menm wè sonje kiyès ki Papa Kreson. Alèz monchè. Alèz. Tankou gen de bagay. Gen de bagay m te konn ap wè lontan. Tankou lè m ap pale avèk lòt patnè m. Gen nèg k ap di, tankou, misye ap di konsa, non monchè, e nèg yo ki peye nèg bò lakay yo fanatik pou vin fè l. Tankou epòk Barikad. Ou wè m? Tankou lè Barikad ap jwe, e m raple m, e konsè Akon. Barikad te jwe nan konsè sa. Epi pandan nèg yo ap jwe, fan ap vole sou yo. Ou wè m? Fan ap vole sou nèg yo, kenbe nèg yo, ou konprann, vole sou do Fantom, vole sou do tout nèg yo nèt. E swa sa m ap di w non, non, kenbe nèg yo. Epi kounye a la pandan sa ap fèt, lè m ap di nèg la sa, misye ap di konsa, non monchè, nèg yo e patnè yo yo peye pou vole sou yo. M di misye non menn, nèg yo ap mennen, pa jwe. Nèg yo gen anpil tizè, anpil fozi dèyè yo menn. M di gade pil nèg, pil moun ki avèk mouchwa wouj menn. Èske w panse se nèg yo ki achte mouchwa wouj menn bay moun menn? M di ann serye menn, pa bay tèt ou manti menn. Nèg yo ap mennen frè m. Ou konprann mwen? So misye toujou ap di m non e pa vre, e pa vre, e pa vre. So m vin ap viv, m vin ap viv reyalite a lè m vin fè hit. Moun ap met ajenou nan pye m. Dèfwa m konn pa vle moun ap veye m pou bo pye m. Èske w wè sa m ap di w lan non? M vin konprann bagay la. Paske se pa kote m gen lajan pou m ta peye yon moun pou bo pye m. Epi pèsonaj ankò ki konn ap fè l, moun ki nan nenpòt 70, 75 an, lè m ap di l non, l ap di non, pitit mwen sa m ap fè a m konnen l. Ou chante yon bagay, sa w chante a pa tèl bagay, ou chante fon maka a, sa m ap fè a m konnen l. Ok. Paske, mwen se sa m ka ba w, sa e pa m konnen, e m vle kote Yakou te lekòl alepòk. Lè nou te dwa timoun, ou pa t konn bagay sa m ap di an, te konn gon pale Channmas kote tout moun vin Channmas, gen diskisyon politik, bagay sa yo. Kounye a Yakou konn fè nèg kòmsi pil zanmi l kou, yo, Yakou, Yakou, vin mande m òtograf, bagay konsa, sa te set up. Sa e bagay m konnen m ap di w. M ap pale w Yakou peryòd RGM, m ap pale w Yakou nan peryòd sa a. Wi, m ap pale w lè nèg la ap bon mennen an. Lè nèg la ap bon mennen an. Ou konprann mwen? Pandan m ap di w sa tou, pandan m ap di w sa tou, sa ka rive, li te fè sèdòp la, men te gon epòk misye t ap mennen. Non, Yakou se youn nan, oh. Peryòd RGM, selon ou menm, nan peryòd RGM, kiyès ki te mèt RGM? Trajik, Yakou oubyen Jimmy O? Bon, nèg ki te pi dan an e te Trajik. Misye te pi bon lan rap. Men e Jimmy O ki te sipèsta. Ou panse sa, se sou Yakuza? Bon, Yakuza te pi piti, Yakuza te plis bat kò l, ou konprann, ou te plis ka wè Yakuza lan street. Koz Yakuza te stil alfa, ou konprann sa m ap di w lan non? Men e Jimmy ki te sipèsta. Yakuza te gen anpil tizè dèyè l, but e Jimmy ki te sipèsta. Jimmy yo. Yeah. Yeah. Antouka, m panse nou pale anpil, nou pale de yon pakèt koze. E mèsi paske ou te pataje tan sa avè m, paske m konnen ou gen lòt bagay pou al fè tou. So, n ap di w mèsi. M pa konnen si w genyen mo pou fanatik yo, fanatik rap kreyòl sitou, paske mwen pa vle pale, paske mwen pa vle pale de trap music, e m santi si genlè se sèl bagay mwen poko fè.